sa m te ka fè. Wouch, ban m fè ti poze la fre. La fre anpil. Bon, poukisa w pa kenbe valiz sa pou mwen? Bagay la byen lou men. Fò w aprann kenbe bagay pou madanm ou tou. Oh oh. Anben ok. Ou pa janm bon, toutan w sou fake ou menm. E, ou konnen m gen pwoblèm. M gen pwoblèm anpil la. Ki pwoblèm ou gen la? Ou menm ou pa janm. Genlè e Bondye, genlè mwen chay sa Bondye ban m pote a, m pa ka pote l. Pou m gon mari tout jounen w gen pwoblèm. Lòtrejou lè w wè m mande misye padon an, e paske m pa gen kòb deja ki fè m pa soti nan kay la wi. E soti m t ap tou soti. Pawòl w ap bay. Pawòl m ap bay. Pawòl w ap bay. Anben ok, tann lè m gen kòb pou wè si m p ap annik tou soti. Wè misye la, misye tou, m ap gen gwo pwoblèm ansanm a misye paske m p ap janm byen ansanm a misye. Depi sou sa m te gentan wè li t ap fè anndan an, e di w p ap di m. A e di w p ap di m, a e di w p ap di m. E di w p ap di m. Ou vin ou jwenn Kalichon chita sou yon kanape avèk nou tout avèk rad sou nou kounye a w di konsa e di m p ap di w sa. A nou tout avèk rad sou nou. Bon ki yon fè w vole sou chèz la konsa? Di m non. Egare, egare. An e pou sa w mennen m la pou vin pale anpil nan tèt mwen. Talè m pran wout la m ale pou kò m. An byen, an bon ou pral chache l kounya? Oh, enben bon, si w ap ban mwen. Lè fini w konn yon bagay, sispann avèk pawòl Kalichon. Si w pa sispann, mwen menm dyab m ap fè yon mirak, oke? Dyab m pale w sa. Ou pale twòp a pawòl Kalichon. Anben nenpòt lè m ta wè w ansanm avè l ankò, bon kisa pou m fè menm? Bon w tèlman egare. Konn kiyès mwen ye? Ah, e m di, pe bouch ou nan tèt mwen. Avèk konn kiyès ou ye, ou tèlman egare, ou p ap janm ka nan yon travay. Avan yè ou rankontre avèk Jeff. Jeff fè w kado 500 goud, ou pran 500 goud la, ou bay Jackie. An men sa te ka rive nenpòt moun. Ki, mwen menm sa pa ka rive m. M ap jwenn a misye, m ap jwenn a misye. Mwen menm sa p ap janm ka rive m. Kòman pou m pran lajan nan men m pou m pran bay yon lòt moun? M ap jwenn avè l. Anben ok, ret la e lè w ye w ap tande nouvèl. M ap jwenn avè l. Ou bay pwoblèm anpil. Bon Kalichon ap travay, Kalichon gen kay, w ap pale anpil nan tèt mwen. Si m te nenpòt fanm, m ta pran Kalichon pito. Kisa w ap pale anpil la? E kay la ou gentan wè la? Bon e ou menm ki mennen m kay Kalichon, m pa bezwen w konnen. An e sa w ap panse? Ou konnen bon Kalichon gen kabann, Kalichon gen mèb, Kalichon gen tout bagay. W ap pale anpil nan tèt mwen. Mwen te gen pou te pale ansanm avè l tankou pou te al chita bò kote l, pou te vole. E la m te mete w. Sa pa fè anyen. O o, m ka pale avè l, m ka menm pase men nan tèt li, menm sa pa anyen. Bon e pa zanmi w li ye? E pa zanmi w li ye, ou pa fye l, ou pa kwè nan li? Non, m pa fye l ankò. M gentan di w m pa fye l ankò. Enben, soti lakay li. M gen pwoblèm avè l, m pa fye l ankò. Bon, m poko jwenn kòb kay m pral soti lakay li. Enben, sa w gen w ap pale anpil. Non, m ap nan pwoblèm avè l, men m poko jwenn kòb kay la, m poko ka soti lakay li. Enben, ok. Ou mwen konnen sa w ap fè, m pa konnen. Antouka, ou pran m ou mennen m la. Mwen, m panse ou pral mennen m al bwè yon ti krèm. M panse ou pral mennen m manje pizza, kounya la ou pran m ou vin mete m la anba bwa la Non, m soti ansanm avè w, m jis rive sou sa ansanm avè w, e pa di m di w konsa nou p ap pati, m jis pale ansanm avè w sou sa. Gòj mwen byen sèch la, m swaf yon bagay, ou pa gon goud nan pòch ou. Bon men mwen, bon men mwen, E konsa w soti a fanm? La tou, m t ap byen pase. Anben ou soti a fanm ou pran m ou soti avè m. Bon si Kalichon te la, Kalichon t ap byen achte yon ji pou mwen. M grangou ann ale. Ah epa w di konsa e Kalichon t ap ba w bagay pou w te bwè. Wi si m te wè Kalichon oh depi lè nou rive kay Kalichon e pa Kalichon k ban nou manje. Kanpe la toujou ann ale ah. Ti van an la byen bon la w ap di nan ann ale. Sa va MZ? Sa k gen la? M poze frè. Oh kote w pral la? Kòman w ye la cheri anfòm? Ah m anfòm e ou menm? Ah m anfòm. Mwen depi maten nou sòti, m sot travay la, m ap gad nan kay la mwen m pa wè nou menm, sa k pase? Ah ou konnen. Talè, eskize m, sa vle di la, chak kote nou ye fò la? Sa k pase w menm? Pa pale m byen, chak kote nou ye fò la? Bon kisa w ka fè m ankò menm? Sa w gen ak Kalichon menm? Kalichon pa ka. E 100 goud machin peye pou m vin la frè m? 100 goud machin nan sa pa enterese m papa. M ap mache tou frè. M al lakay la m ap gade m chache tout kote m pa wè nou, kounye a m ap mache pou m wè sa k pase. Moun nan pa wè nou, moun nan pa wè nou. Li an li pa wè nou, l ap chache nou. Li ap L ap chache w osinon l ap chache m? Kòman mwen menm l ap chache m? M ap chache nou. Oh nou. M pa konprann ou menm. Ban m valiz mwen. Ban m valiz mwen m di w. Pale anpil twòp. E pa pale non, pale. Ah men li mèt ale. Bon ok, kijan w fè chak kote m ye w la frè m? Non pa fè m bagay konsa monchè oh. An nou kite sa. An palan de sa, sa w konnen t rive m la papa? Sa k pase w la ankò? Jaki menn, Jaki, Jaki. Ou pa konn Jaki? E pa patnè wo ki ret anba a? Yeah. Misye nèg ki te konn nan baz la ansanm avè nou an papa. M sonje misye. Misye gen lontan l pa vin nan baz la wi. Oh oh, misye fè m yon aksyon la papa. Pandan m nan baz la pou kont mwen, Jeff te vin kote m nou t ap pale a Jeff. Kounyela, Jeff te ban m 500 goud. Misye pase kote m papa. Misye di m konsa pou m ba li 25 goud ladan l. M di misye al achte yon bagay pou mwen. M pa wè misye ditou non. Oh oh, misye bon sou ou kolòn. Men, e pa bon sèlman non. M pa wè misye, men, nenpòt kote m ta jwenn a misye, m ap nan gwo diskisyon ansanm a misye. Ah monchè, èske misye pa janm pote kòl la ba ou? Men, bon m di w kwa sa gen kèlke mwa la. Oh, oh, bon, men zen. E mwen pran nan cho la, wi. Non, m ap jwenn a misye. Bon, sa w al fè avè misye? Bon, nèg la wo, nèg la bagay, ou di w ap jwenn a misye? Ah, e kolòn nou, e kolòn nou ye, n ap met ansanm pou nou jwenn a misye. Kiyès? Ou menm. Ou mete m ladann tou? Ah, monchè. Mwen gad, ou genlè sou baz. Non, kòman Mwen Kalichon. Ou pa ka Mwen menm Kalichon. Ah, monchè, ou kapon menm. Si w wè sa, ou ale pou kont ou. Ah. E, fò m di w sa. Se te lach wi ki sove nou ye. Ou gen pa konn sa. Kounye la w ap preche m papa. E pa sa baz. Mwen m pa renmen afè moun papa. Ou prale pou kont ou frè m. Ah, ou pa ka jis ann ale ansanm avè m pou nou wè nan baz la si nou wè misye menm. E pa mwen baz, m pa prale, m pa prale, ou mèt al pou kò w, ale. Ou mèt ale, m pa prale. M mèt al pou kò m? Wi. Pa gen zanmi ankò? Gen zanmi men m pa ka al nan djèl avè nèg la papa. Ah monchè, non m mèt di pa gen zanmi ankò. Rele m kapon. Mwen m pa prale bòs. Oh, rele w kapon. Kapon, m pa prale. Dja. Ou mèt al pou kò w. Anben oke. Ou mèt ale, ou mèt ale. Pa gen pwoblèm non frè. Anben ou mèt ale frè. Oh oh, pa non bagay. M pral nan djèl. Ou sa tande papa? Anben ou mèt ale, m pral bò kot Mia la papa, m pral di Mia konsa, m pral bò kote misye, m pral gade m wè si m wè misye, paske fò m touye, fò m demi touye misye papa. Demi touye l? Wi, fò m demi touye l papa. Jan m wè la, ou gen goumen nan ou. Anben oke. Ay fout. Ret la pou yon bagay. M byen kontan. Anben oke. Bon vwayaj. Ale, ale. Anben oke. Anben m prale frè m. Va, va, va. Dat sa MD mete m kanpe la, MD pa janm retounen. MD ann ale! Dat sa moun nan mete w kanpe la, li ap pale avèk Kalichon, li pa janm vini. Oh oh. Ann ale non MD! Ah! M ap vini Mia! Ebyen kòm l ap rele w mwen m ale. Mwen pa gen pwoblèm papa. M ap pale piti. Ok frè m. Kounya la dat sa w mete m kanpe la. Sa vle di depi nou soti fò e batay pou n ap batay san rete? Non e pale m t ap pale avèk misye de bay Jackie an. Bon ou di konsa e mwen menm ki avèk Kalichon epi tandiske mwen m wè w pi sanble a Kalichon paske dat w ap kominike avè l. Kòman sa, kòman sa, pa fè m sa non. Dat w ap kominike avè l la, oh oh men e sa, paske kominikasyon gason a gason Non, non, pa fè m sa, pa fè m sa. Ann ale, ann ale, ou pale anpil twòp, ann ale. Non m p ap ka ale ansanm avè w non, m ap kite w ale, m prale. An m prale pou kont mwen? Wi m ap kite w ale, m pral dèyè misye, m pral gade m wè si m wè Jackie. Nenpòt kote m jwenn misye m ap nan gwo diskisyon avè l, m di w sa deja. Anben degaje w, mwen si m te jwenn Kalichon nan wout la, ou t ap wè. Anben ok. M pa ka pa jwenn misye menm. Depi m jwenn li m ap demi touye l. Sa p ap deranje w si w ta fè m kado 10 goud silvouplè? Woy, m pa gen kòb non, m pa mache avèk kòb sou mwen. Ok. Ou pa gen 10 goud menm, m konnen m nan wout la lontan, so m pa ka fè wout la pou m gentan rive lakay mwen. Waw, epi sèl 100 goud m genyen la, e sòti m ap sòti pou m peye machin. M p ap ka ba ou paske li pa monnen, ou konprann sa m di w la? Bon, m panse m ka al achte dlo a, apre sa m pot monnen an pou ou ka. Non, men m pa wè kote la, m pa wè okenn kote la, m pa wè kote yo vann, m pa wè boutik isit lan pou w ta achte dlo an. Genyen kote w ap pase ou pa jwenn yon kòb nan dlo, ou mèt jis ban mwen epi lè fini ou mèt tann mwen la epi m ap tounen pote monnen an pou ou. Waw, epi m pa ka kite swaf dlo a tiye w, men sèl sa m genyen, m pa gen lòt non. M bon m di w, m ap tounen pote l ba ou, ou mèt kwè. Ou wè sa k pase, avan yè mari m nan sòti, li kontre avèk yon mesye, mesye a mande l 25 goud. Li pran, mesye a pran 25 goud, mesye a pran 500 goud nan men l pou l al pran 25 goud ladan l pou l achte yon dlo. Ou wè menm jan w mande m nan. Men se ayisyèn m ye menm jan avè l, m pa ka kite w soufri pou dlo a. Ou konprann sa m di w lan? M ap ba ou l men fò w ta retounen pote rès lan. Non, m ap pote l. Epi tou, tout moun pa menm. M ap pote l. Pa bezwen enkyete w. Ou mèt tann mwen la wi, pa deplase non. Dakò, m ap tann ou la. Tande, fè sa rapid, ok? Ok. Gad mesye, waw. Epa demwazèl la pa janm retounen. Sa m pral fè la menm? Oh Jezi, kounya kòman m pral fè ale la? M pa gen kòb pou m peye machin pou m ale non Bondye. Gade menm sa k te rive m di a rive m jodi an. M poko janm wè rèl la menm. Kòman se dat sa menm? M ap tounen la, mèsi. Lekòl nan peyi a mesye. Waw, sak cho konsa menm? Zoklen bèl. Oh, sa k gen la? Kowona l ye frè. Yes, yes. Yo toujou sou glas la patnè. Ah, ou konn bagay yo frè. Alon big mwen genyen man. Skimmia kou la bòs mwen. Monchè, yon ti fanm ki pase la baz, m ap gad manzè pral la man. Yo, w ap wè si w te ka jere l man. Ah, ou konn bagay yo. Met may nan senti patnè, bagay yo se may li ye. Sa fè konsa, e pa m mache m wè nan baz la man. Monchè, m pa pase patnè. Wè depi nèg pa gen zo bòs, m pa mache. Toujou di w sa man. Ah monchè, men m pap ba w manti nan moman kounya menm ti bebe yo pa ka kanpe patnè, akòz de manje k manke djaz. Mare ti pi rèd toujou. Ti bebe pa ka rale, ti bebe pa ka kanpe, pa ka pale, akòz de manje. Peyi an di bòs. Ayiti gon bagay k ap mennen la peyi lòk frè. Ki kote nou ka avanse djaz? E mon sèl kote bagay sa ye non frè. Ah w ap swiv mwen bòdè menm. Di m non, sa w regle? Bagay yo tèlman rèd menn. Mwen m pa konnen, bagay yo ka di pou mwen men ou menm ou gen lanmou bagay yo pa di pou ou non frè. Kote sa frè? Gade yon big mwen. Yo jere non menn, yeah. An palan de sa, e big mwen an menn? MZ? Yeah. Kèt. Sou non misye m ta pale avè w la baz. Ah, sa k pase misye? Misye di m menn e ou fè l yon bagay avan yè menn. Li di m konsa li gon 500 goud nan men l ou nèk vini ou mande l 25 goud ou pran w ale menn. Misye ap bay manti la. M ap di w sa k pase. Yo, li ban m 500 peso a, 500 goud lan vrèman, m al pran 25 goud ladan l vrèman. Lè m retounen, ou konnen, lè m rive nan kòlmad lan, te gen lòt moun patnè menn k ap bay. M fin achte pa m nan, lè m retounen pou m kot monnen an, m pa janm wè misye. Èske w gen, antoulèka m ap rele l, m ap ba w kòb la ba li mwen. Pase m pa vle, m ap ba w kòb la kounye a. Ban m, men fò m rele l anvan, prete m telefòn ou an pou. Ou gen nimewo l? Ah monchè, m gen nimewo misye la wi baz. Men w gen minit sou telefòn ou an? M genyen monchè. Ebyen ban m yon minit. Sa e nimewo l lan. Men nimewo a baz. Yo, gade yon kout mwen, yo se pou prensip li ye, ban m rele misye. M ap ba w kòb la ba li mwen, ba li l pou mwen, m ap rele l ankò pou m di l sa. M ap fè w tande. Pa gen cho non bòs. Oh, men n ap vini wi. Monchè MZ. Sa misye fè la?